Welcome back to my YouTube channel. Byenveni sou chanèl mwen an. Jodi a nou pral pale de giveaway 1K. Ok, donk, avan mwen kòmanse nan videyo a, mwen vle remèsye tout moun ki te kontribye, ki te patisipe nan ede m rive a 1000 abone. Sa te vrèman fè m plezi paske nou te ede m reyalize objektif mwen nan lè ke mwen te vle reyalize l. Objektif mwen se pou m te rive a 1000 nan fen mwad mas e m te rive a 1000 efektivman le 30 mas. Se te twò cool paske pwochen objektif chanèl la se pral 5000 abone. Ok? Donk, alò, mèsi a tout moun ki te patisipe. E mwen te vrèman, vrèman kontan sa. E kontinye pataje chanèl la, kontinye pataje videyo yo. E pi, se te trè bizar tou, apre m te vin rive a 1000 abone, m vin tonbe malad. Donk, se sa fè nou pa tèlman wè anpil videyo de mwen. Men kounye a, mwen vrèman kòmanse reprann mwen. Donk, apre giveaway la, mwen pral retounen nan woutin nòmal chanèl la, ke m ap post videyo pou nou chak jou. Ok, pason nan règleman giveaway la, kijan ou, alò, kijan ou ka antre nan giveaway la, kijan ou kapab patisipe? Giveaway la ap gen 5 prim plis on bonis. Sa m di on bonis, paske se on prim ki vin ajoute sou li a la dènyè minit. Alò, 5 prim, ok, ke w kapab ganye. Kijan m ap fè li? Alò, chak jou, m ap post on videyo de makiyaj oubyen tag, whatever videyo m konn abitye fè a, m ap fè l nan nòmal. Epi, ap gen kesyon. Men kesyon yo p ap anpil, ap gen 2 a 3 kesyon nan videyo an ke nou sipoze reponn. Epi videyo p ap long tou pou nou pa pèdi anpil tan nan videyo a, paske m pa vle ba nou twòp enfòmasyon pou nou pa prete atansyon. Donk, fòk nou gade tout videyo an an plen pou nou kapab byen reponn kesyon yo. Alò, men kijan sa pral fèt. So, m ap fè yon videyo 2, 3 minit, epi apre sa mwen poze kesyon. Kounye a, n ap reponn kesyon nan kòmantè videyo an. Moun ki reponn, premye moun ki reponn kesyon an pi byen. M pa di premye moun ki reponn non. M di premye moun ki reponn kesyon an pi byen, se li menm k ap ganyan an, ok? Donk, sa vle di se 5 moun ki reponn kesyon an deja, men se twazyèm moun nan ki pi byen reponn, se twazyèm moun nan ki ganyan an. Une fwa ke ou ganye, apre 24 èdtan pase, mwen menm mwen pral nan kòmantè lan. Donk, se ke si m ap lage videyo, nou konnen ke si n prete atansyon, tout videyo m yo, m toujou drop yo a 9 è edmi di maten. Tout videyo m toujou drop a 9 è edmi di maten. Se ke w ap gen jiska 9 è edmi nan pwochen maten pou reponn mwen ki ap ba w 24 èdtan. Donk, a 9 è edmi nan landemen, lè yon lòt videyo drop, se lè sa m pral gade kòmantè lòt videyo an, epi m pral chwazi ganyan. Si w te konnen w te kòmante nan lide pou te kapab ganye, alò fòk ou vrèman tcheke YouTube, paske m ap reponn ou felisitasyon, ou genyen tèl prim. Epi la, m ap tou di w konsa, m ap tou ba w tout enfòmasyon mwen. Tout enfòmasyon m ap toujou nan bwat de deskripsyon an. Kijan w kapab kontakte mwen sou WhatsApp. M panse ke tout moun gen WhatsApp. Alò, m ap tou di w, felisitasyon, ou gen tèl prim, ekri m sou WhatsApp nan mwens de 24 èdtan. Ok? Donk, se ke ant 9 è edmi a 10 è AM nan landemen, w ap sipoze jwenn repons de mwen menm k ap reponn ou pèsonèlman. E sou kòmantè ou te fè a. Alò, si ou pa reponn mwen apre 24 èdtan sa, ou pa al kontakte m pou reklame prim ou an, m ap pase a pwochen pèsòn nan, e sur ce, m ap fè li trè rapid, san pa ban m, m pa bezwen konnen okenn pawòl, pa vin ban m okenn rezon pou lakèl ke nou pa t kapab kontakte mwen, blablabla, ok. Se règleman sa, ok, paske li pa jis pou lòt moun, lòt patisipan ki vle ganye yo. Si w pa ka reponn mwen apre 24 èdtan, mwen fin di w ke, ok, vwala, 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 m ap oblije pase pa lòt moun nan, ok? Donk, se ke, mwen, si m mete kòmantè nan ant 9 è edmi a 10 è di maten, se ke w gen jiska 10 è di maten le pwochen jou pou reponn mwen. Se ke nou gentan sou 2 jou la. Videyo a te drop tankou on lendi a 9 è edmi, an egzanp. Videyo a drop on lendi a 9 è edmi. Epi madi, ou gen jiska madi a 9 è edmi pou ou patisipe nan giveaway lan. Si ou ganye, madi a 9 è edmi, mwen menm m ap monte sou YouTube pou mwen gade, pou m reponn ant 9 è edmi a 10 è. Ok? Kounye a ou menm w ap gen jiska mèkredi pwochen, pa mèkredi, mèkredi nan landemen. pou ou reklame, pou ou reponn mwen, ok, pou reklame prim ou. Si apre 24 èdtan sa fin pase mwen pa tande ou, m ap pase a pwochen moun ki ganye. Ok, donk, fò m fè nou konnen tou, ou pa kapab ganye 2 fwa, ok? Sèlman prim bonis lan, ki kòm bonis lan se yon sizyèm prim ki te vin ajoute a la dènyè minit, epi tou l ap restri tou a moun nan, m ap di nou poukisa ap gen restriksyon sou li. E se sèlman nan prim sa ou kapab ganye yon dezyèm fwa. Men apre sa, tankou si w ap patisipe ant senkyèm prim jiska premye prim nan, ou pa ka ganye 2 fwa. Si w te gen yon premye fwa deja, that's it. Se sa. Mèsi dèske w te patisipe. Alò, ban mwen montre nou kisa prim yo ap ye, epi ban m di nou kisa prim yo ap ye. Ok. I'm so excited. Nou pati. Ok. So, se 5 prim k ap genyen. Senkyèm prim nan, se pou moun ann Ayiti sèlman l ap ye. Ok? Men pa tout prim yo k ap pou moun ann Ayiti sèlman. Tande mwen, senkyèm prim nan, se pou moun ann Ayiti sèlman. Senkyèm prim nan, se ap on plan entènèt m ap fè pou nou, paske nou depanse entènèt nou, megabayt nou, pou nou kapab gade videyo YouTube mwen yo. Se vrèman apresye, paske m konnen kijan sa ye pou nou ann Ayiti, pou n ap achte megabayt, Digicel ap vòlè nou, Natcom pa gen sinyal, bon, youn nan yo, whatever. Donk, m ap fè on plan entènèt. Donk, plan entènèt lan, se ap on plan small li ye, ok? Donk, moun ki genyen an, w ap kontakte m, w ap di m si w gen Digicel oubyen Natcom, epi m ap fè plan entènèt lan pou ou. Katriyèm prim nan, se pou moun ann Ayiti li ye sèlman. Katriyèm prim nan, menm jan. M ap fè on plan entènèt pou ou, men plan entènèt sa on plan medium. Paske m konnen Digicel gen plan small, medium, epi large. E m panse ke Natcom gen plan ki ekivalan a sa tou. Donk, m ap fè on plan medium. Plis n ap monte nan prim yo, plis prim nan ap pi wo, ok? Donk, katriyèm prim e senkyèm prim pou moun ann Ayiti sèlman, se plan entènèt m ap fè pou nou. Ok. Kounye a, twazyèm prim nan, se ap on prim entènasyonal. L ap ouvri pou tout moun nan kèlkeswa peyi ou ye nan lemonn. Ou te mèt Brezil, ou te mèt Chili, Etazini, Ayiti, Frans, Kanada, Pewou, kèlkeswa kote ou ye a. Ajantin, Bahamas, kèlkeswa kote ou ye a, w ap kapab patisipe ladan l. M ap annik ship li ba ou paske gen konpayi shipping pou sa. Yes. Ok. So, ban m montre nou kisa twazyèm prim nan. N ap jwenn on pake de pinceau de maquillage, ok, de BH Cosmetic. Mwen gen anpil pinceau de BH Cosmetic e jiska prezan m ap achte pinceau lakay yo. Pinceau yo de bonne qualité e yo vrèman mwa. Ok, donk sa gen 10 pinceau ladan, gen pinceau figi, pinceau pou zye. Ok, so yeah. Palette highlighter de Makeup Revolution. Mwen gen yon highlighter Makeup Revolution. Oh my God, mwen renmen l. Makeup Revolution. Se yon konpayi ki baze an Angletè, men yo vrèman fè non yo isit tou Ozetazini. Palette eyeshadow de BH Cosmetics, BH Cosmetics. So, yon palette eyeshadow de BH Cosmetics, li gen 16 koulè ladan ni, ok. Epi, si mwen te ouvri kèk nan kado yo, nan giveaway yo, se pa paske m te vle sèvi avèk yo, m te vle asire m ke yo pa t kraze, paske pifò nan yo m te kòmande an liy, m te vle asire ke yo pa t kraze nan livrezon an. Donk, mwen te ouvri yo, epi apre sa, mwen refème yo ankò. Si nou wè tankou gen kèk nan yo ki te gen yon ti tep ki pase sou li, ti tep lan te koupe, se paske m te vle asire m ke bagay yo pa t kraze nan livrezon, ok? Bagay wipes. Makeup wipes, makeup remover, demakiyan, highlighter ankò pou kont li. The Wet n Wild, m te konn sèvi avèk highlighter, m still sèvi avèk, m still gen plizyè nan highlighter yo, ok? Yes. Yon beauty blender, ok? Ti eponj pou netwaye vizaj ou avèk li an. Koton, ok? Cotton pad ke ou kapab itilize pou lè w ap demakiye w, pou lè w ap pase koton, I mean, alkòl nan vizaj ou. Tout moun ap gen yon ti valiz. Nan dezyèm, twazyèm, premye prim, ap gen yon ti valiz. Donk, nan youn nan ti valiz sa yo, te gen kat de vizit mwen ladan avèk de, tankou, bouton, bwòch, Lisa's Makeup. Epi, avèk lòt ti valiz sa, mwen mete de lipstick ladan. On lipstick wouj epi on nude. Ok, m panse ke tout fanm ta sipoze gen sa nan koleksyon. Ou gen lipstick nude epi ou gen lipstick wouj. Se de Wet n Wild yo ye. Mwen vrèman renmen kalite lipstick yo. Boutèy flit. Ok, mwen mete yon boutèy flit pou ou nan premye prim nan tou, nan twazyèm prim nan. Menm jan ankò, w ap genyen yon palèt, mwen di yon palèt, yon bagay pinceau de maquillage. Gen 10 pinso ladan l. W ap gen palèt It's My Ray Ray. Nou wè m itilize sa an plizyè fwa nan videyo m yo. Palèt sa, li gen do zye ladan l, li gen highlighter, li gen bagay pou fè kontou. Se ke swa w vwayaje, mwen renmen vwayaje a palèt sa anpil. Paske li gen yon bèl varyete de koulè pou do zye w. Li tou gen bagay contouring ladan l, li tou gen highlighting ladan l. Si w ap vwayaje, ou pa konnen, tankou lè w fin pran fond de teint ou avèk poud vizaj ou, ou pa si kisa pou w pran ankò, annik pran palèt sa, mete ansanm avèk li. W a di m te gen rezon, ok? Paske m se yon moun ki vwayaje de tanzantan, so palèt sa ou p ap janm wè m vwayaje san li. So, mwen fè w kado youn pou dezyèm prim nan. Ou menm k ap gen dezyèm prim nan, m fè w kado youn. Ay on bagay e.l.f. demakiyan. Ok, demakiyan de e.l.f. Palette de Makeup Revolution pou do zye. Mwen te achte youn pou tèt mwen tou, paske m te vle eseye li tou, pou m asire m ke li te de bòn kalite avan m te fè nou kado youn. So, yes. So good. Ba ou koton tou, koton pad yo, ki fèt an fòm won yo, pou ka mete alkòl sou li. Ben, on beauty blender. Mwen mete bagay mask pou vizaj ladan, ok? De bagay mask pou vizaj. Bagay mask sa yo trè trè bon. Menm si se yon sèl fwa w itilize l, but yo so good. Bay de ti valiz. Valiz sa gen kat de vizit mwen yo, ansanm avèk de brush de lissage makeup. Ok, brush ba yo konn tache sou rad. Epi sa, ti valiz sa, li gen 3 lipstick ladan. Ok, li gen de nude, on nude fonse, on nude pal, epi avèk on wouj. Ok, mwen bay on boutèy flit. Ok, on boutèy flit. Gen on bagay de pinso, sa se pinso esansyèl pou vizaj sèlman. Pinso esansyèl pou zye sèlman. So sa fè w 5 plis 7, sa fè w 12 pinso an tou. Gen pinso esansyèl pou vizaj, pinso esansyèl pou zye. Ok. Palèt It's My Ray Ray an ladan pou ou, ki gen do zye, highlighter, contour. Epi l gon miwa ladan tou. On highlighting palette de Makeup Revolution. Ok. E lip gloss Rihanna Fenty Beauty an, ki te vin avèk tout on ti highlighter. Sa yo, se de travel size yo ye, tankou se pou lè w vwayaje. Menm si w pa vwayaje, ou ka toujou itilize. Se ti bagay ou mete nan bouch ou byen rapid. Ok. Fenty Beauty. Kiyès la ki pa renmen Rihanna? Makiyan, youn nan demakiyan prefere mwen ke m sèvi avèk li au jour le jour, ki gen rose water ladan. M vrèman renmen. Mwen mete mask vizaj pou ou ladan. Apre sa, mwen mete on maskara. Ok. On beauty blender. Sèvyèt demakiyan. Sèvyèt sa ou mouye l nan dlo cho, epi apre sa ou pase l nan vizaj ou, li retire mekòp la nan figi ou, epi ou pase yon ti savon sou li, li kimen, tout mekòp lan sòti ladan. Sa mwen ba ou ti bagay sa yo pou lave vizaj ou, paske se avèk li m sèvi chak jou. M pa sèvi avèk bwòs pou lave figi m, m sèvi avèk sa yo. Sa mwen ba ou ti bagay koton pad yo pou kapab itilize. On solid sponge cleanser. Sa vle di ou kapab lave beauty blender ansanm avèk li. Se pou beauty blender li ye sèlman, se yon savon ki fèt pou beauty blender. Ok, on boutèy Fleet ladan. Oh, nan ti valiz sa, mwen gen kat de vizit mwen avèk brush lissage makeup ladan. Epi nan valiz sa, li genyen de lipstick, yon wouj avèk yon mov mwen kwè. Antou, men lip gloss lan, epi lipstick yo, sa fè 3 an tou. Se te tout sa mwen te pote pou nou pou giveaway la. Donk, ann nou fè on ti recap, on ti rapèl byen rapid. M pa vle videyo a twò long, men m santi ke l ap long. Men se nesesè pou nou gade videyo a tout jiska lafen. Ok, recap. 5 prim, ok? Senkyèm prim nan, on plan entènèt pou Ayiti sèlman. Katriyèm prim nan, on plan entènèt pou Ayiti sèlman. Twazyèm prim nan, kèlke e bagay de makiyaj entènasyonal. Dezyèm prim nan, kèlke bagay de makiyaj entènasyonal. Premye prim nan, kèlke bagay de makiyaj entènasyonal. Ou gen 24 èdtan pou ou reponn mwen, ou pa kapab genyen 2 fwa nan giveaway lan. Oh, mwen pral montre nou bonus lan. Bonus giveaway la se on jumpsuit. Jumpsuit sa, mwen te achte l pou mwen pèsonèlman, men l twò piti pou mwen. Mwen panse se size medium li ye, ok? Li tou nèf, m poko use li timoun. Se on size medium. Men, m panse ke konpayi ki fè l lan yo vrèman ale, yo run small nan size yo. So tankou mwen mete small epi medium nan te twò piti pou mwen. Donk m panse moun ki mete small, tankou moun ki pi mens pase m. Nou wè mwen, nou wè gwosè m? So, on moun ki pi mens pase m ta sipoze genyen jumpsuit sa, ok? Moun gwosè de Steph yo. M panse ke jumpsuit sa ap fè yo byen. Paske li rive nan janm mwen, li kole. So, li tou nèf, m te jis eseye mezire, li pa t bon mwen. So, m ap ba nou li tou nan giveaway lan, ok? So, moun mens, ki pi mens pase m yo. Ok? Ok, mèsi a tout moun ki te rete branche. Se te la mwen te pote tout prim giveaway lan pou nou. Mèsi dèske nou te rete a 1000 abone. Sa vrèman fè m plezi. Ok, donk n ap wè pou konkou giveaway la nan lòt 5 videyo ke m ap pote pou nou nan 5 jou a venir yo. Ok, bye!